grate lavi paske m grangou. Mezanmi, gad yon ti. E gra l p ap gra. Aïcha pa janm pa grangou. Fanm grangou, medam. Aïcha pa janm pa grangou. Medam, eskize m wi, se sa m wè e sot dèyè pòch li ki tonbe, m pa konnen. Ah, ok. Mèsi. Dakò. Bye. Gen nèg gad ti nèg la konsa, li gentan damou. Èske m pa t di sa, m pa t ap toujou vin kay la jodi a. Pa di m e poutèt ti kat la non. M pa ka gade yon moun kounya a. E si m pa ka gade yon moun? Li pèdi. Ti gason pa gen, m ka gade yon moun, sa sa fè? Ah, pitit. Mwen pèdi mezanmi li fè m jwenn li, se pa yon bon bagay li fè mwen la? Wi, se yon bon bagay, men poutèt sa nou gentan woy, pou se poutèt yon ti kat li pran pou ou. Oh, sa w ap di la pitit, ti kat la si te pèdi la, kot nou t ap jwenn lajan pou nou te peye lekòl la? E sa m ta di tou. Ka antre lakay mwen non. Mwen pa te ka touye w pou yon ti kat, biwo yo toujou la, yo t ap fèt, an an. Ti nèg la tou sal, nou tout gentan tonbe pou li la. E konsa w wè. Gade m pou wè. Kote sal te ye la m te pral tonbe pou li poutèt yon ti kat. Ii, sak di m tonbe pou li? Pa gen pwoblèm makèt sa. Men tout je w rete dèyè w ap mache, je w dèyè. Ok, de je m la pou m wè. De je m la pou m wè nèg ou pral pran. E pa nou kont mwen. Non, ou pa ka ap gade lòt la sou aparans. Ok, ok, ok. Ok. An an, l'avenir dira le reste. Ok. Siwo. Humm. Bon, m gen enpresyon kounye a m wè de jou an jou yo plis mete foto nan liv yo tan ke yo met yon ti ekriti pou ta wè, pou ta gade, pou ta konprann. Bon, lè yon moun ap gade sa la, sa l ap wè ladan l, li p ap wè anyen. Menm lè ou ta wè, ou ta bezwen li yon bagay, bon si yon moun pa gen linèt, Bondye pou mwen, de je m bon, m kapab wè sa ki ekri nan liv la, men gade de seri de gwosè foto, epi yon ti kal ekriti. Sara? Wi, mesye. E, tanpri, pote yon ti kafe mwen. Ok, mesye. Pote l byen cho, wi. Men kafe a wi, mesye. Oh. Kòman w pote l pou mwen la? Bon, mwen menm panse nan lestomak mwen w ap mete l. Ah, eskize m, mesye. Mete l sou tab la mwen. Dakò, mesye. Mesye oh. Enhen, c'est bon. M nan kwizin nan lè w bezwen mwen, rele m. Talè m ap bezwen w wi. Ok. Ok. Oh. Kafe a cho vre wi, men li ta di m sa. Mesye, gad kòman kafe cho. Ouh! Kouz, e pa yo wi. Ti kouzen, dat sa mwen kontan yon ti kouzen. M pa amize non. Ou pa janm vini ti kouzen, sa gen pòt de 30 minit ou pa janm vini. Men se gwòg di a m al bwè, m pa t menm anvi bwè gwòg di a menm. M t ap kite gwòg di a pou nèg baz yo. Dat sa m ap tann byè sa yo nan men w ti kouzen. Sa k te pase menm? Non, pandan m ap prale anwo a, epi m jwenn kat fi k ap mache, e pandan m jwenn kat fi k ap mache, epi gen yonn nan yo, pandan l ap rale bay telefòn li dèyè pòch li, e gen yon ti bay kat ki fèt an sil plastik yo. Kat la sot tonbe, epi lè m pran kat la, m pote li bay ti dam nan, epi ti dam nan di konsa o mèsi anpil, o se kat bank li ki sot tonbe. Kisa kat bank lan koze? Ti kouzen, men sa kat bank lan. Kat bank lan, se yon moun ou ka genyen lajan an, ou pa vle mache ansanm avèk lajan an, ou pran lajan ou al depoze l nan yon bank. Epi bank lan menm ba ou ti kat la. Ti kat la, ou ka achte epi ou peye sou ti kat la menm. Sa vle di y ap touche lajan an sou ti kat la. E ou ka bezwen, ou bezwen yon lajan ijan tou, ou pa gen chans antre nan biwo a, ou ka pase wadèvè kote, ou pase ti kat la. y ap ba ou lajan. Epi ou menm kòm nèg, kòm eklere ou pran ti kat la ou remèt li ti kouzen. Sara? Wi, mesye. Men mwen, mesye. Bon, e, ou mèt mete w alèz, fè yon ti chita. Ou mèt fè yon ti chita. Bon, ou wè m rele w la, nou konn fè kèk ti pale, men ti pale sa nou pral fè a, se kòmsi se pou la premye fwa ke n pral fè yon bon ti pale. E gen yon bagay k ap pase m, paske antanke gason kay la, antanke granmoun kay la, ou ka rete konsa w tande m ap pale, sa vle di ou pran m pou yon moun ki fou. Lè sa w p ap kont, paske w p ap konn pou ki rezon. Anben, men sa k pase. M rele w la, ou konn Ayicha se yon timoun ki fèt ap elve. M depanse anpil kòb pou Ayicha, pou afè edikasyon. Bon kounyela, mèt di kounyela m kòmanse gen espwa. Sa vle di Ayicha nan fakilte, m ap pouse l. Epi m konnen tou manman l ede m anpil tou. E si m te vakabon, ditanzantan ou t ap wè yon jele koni antre andidan kay la. Sa vle di ou wè, menm nan fi, m pa tcheke pou sa yo. Wi men mesye eskize wi, Aïcha pa yon move timoun non. Se mwen k pou ta pale w de Aïcha. Aïcha pa move timoun. Men mwen menm, m vle w fon ti pale ansanm avè Aïcha antanke yon moun w ap travay andedan kay la, ou gen anpil tan avè nou. Aïcha ka konprann ou, se fi parèy li Aïcha ke ou ye. Sa vle di pou m konseye Aïcha? Toujou konseye Aïcha, egzakteman. Se sa m bezwen menm. Toujou pale avè l, rale ti zòrèy li, menm lè m konnen m sipoze pale avè Aïcha tou. Men ou pa bezwen enkyete de pale pa m nan. Paske on sèl dwèt pa bwè kalalou. Ou konnen, sitou Nan laj sa Aïcha rive a epi frekantasyon n tou ou konnen n nan lekòl pwofesyonèl sa vle di depi l nan linivèsite li gen de seri de zanmi l ap kwaze m pa vle pou de seri de ti gason oubyen de seri de ti zanmi n genyen ap jwe nan tèt li ap pran tèt Aïcha pou l fè de seri de bagay li pa t dwe fè. Men mesye eskize wi, mwen pa wè Aïcha se yon timoun tankou lè yon moun di l yon bagay pou l fè l jis li mache sou ide pa l. Bon, ou mèt al degaje w, epi m ap tann ti bannann nan. Dakò mesye. Pase jan w wè a la fyèl mwen prèske pete. E vre mesye. Bon menm wè m pa ka wè anyen nan liv la la ankò. Ok mesye. Kouzen, kat bank lan tonbe, se pa pou mwen l te ye kouzen. Manman m di lè m jwenn yon bagay atè, se pa mwen ki te mete l, fòde m pran l, m remèt mèt li, sitou se devan m kat la tonbe. Ou jwenn bagay la atè ti kouzen, se pa nan men yon moun ou pran l. Si se te nan men yon moun ou te pran l, la, men se atè ou jwenn li ti kouzen, a monchè ti kouzen, bagay atè pa gen mèt ti kouzen. Se pran ti kat la pote ban mwen ti kouzen. Gyèt ti kouzen. Sa rele soumoun ti kouzen. Vizyon nèg andeyò ak nan panse w toujou ti kouzen. Men, avan m te vini isit, grann mwen te di m, respè w ak dinite w i pi siperyè pase yon milyon dola kouzen. Bagay la pa t pou mwen, m pa t ka pran l e pote ba ou paske se pa pou ou i te ye kouzen. Depi w te jwenn ti kat la, se pote ti kat la ban mwen. Sa e nan atoufè w ay remèt, w ay remèt ti kat la, fè yo pou ka pou nèg serye w ay remèt ti kat la. Men e byè w, kote pou mete byè w? M mete byè w nan frijidè a pou yo bay toujou. Kèt men. Franchman pito misye pa t di m sa wi. Misye gate sanm la wi. Kat la tonbe mèt ou pa pran kat la ou pote ban mwen. Sitou limena soso a sa yo menm. Yo plen vye dyaspora kap voye kap voye lajan ba yo. Ou gen pou wè kat la chaje lajan sou li wi mèt. Kèt mèt. Ti bouzen gate sanm la m pa sou bwè kleren sa ankò non. Tap byen pase la wi papa. Nèg andeyò sa yo di yo sòt konsa. Kourona. epi ou pi mal pase chen. M ap rezinye m, paske m te gentan konnen kay la pa pou mwen, isi a pa pou mwen. Tout sa li te gen rezon, paske se lakay li ye. M pa ka ni leve tèt mwen gade l nan je pou sa l ap di. Yo, Frito menn, sa k genyen menn, sa k jere? Ah, ou konnen nou la menn, sa k genyen menm papa, m pa wè w menm non. Ah, nou la w ap fè bon ti ba, bon ti gason. Bon, yè swa gen yon baskètbòl la menn, m panse w t ap la papa, m pa wè okenn nèg menn. Vin redi. Ah, men monchè, m pa t ka deplase yèswa non, paske m gon bagay m t ap jere, malgre m te rele w nan telefòn, m te rele w nan telefòn, m pa t jwenn ou, telefòn ou t ap sone bay sa yo, m pa konn sa k te pase. Ah, monchè, telefòn mwen pa disponib non, monchè. Swa Matisan, gen fanm wi, gen anpil fanm nan lari a. Di m non, kouman w genyen nan lari a la? Ah, m tèlman gen anyen non, nèg. Ou konnen nèg granmoun menn bagay sa yo. M prèske pa nan fi ankò bagay sa yo menn. Ah, se pa granmoun m ap di la, monchè. Ah, ou wè, bon, non, gade wè kòman m vin gen bann vye bab menn. Non, monchè, okontrè, se sa menn ap chache. Pa mwen k pa gen bab, m pa gen fi renmen m nan lari a, non. Non, monchè, ou konnen fanm yo kounye a se ti bredjenn yo bezwen, mwen m pa ti bredjenn. Mwen kounye a se granmoun mwen ye. Se makout a m kite, m kite bagay sa yo pou nou menm. Pa mete w nan faz granmoun, monchè, ou pa granmoun, monchè. Ah, pa di sa non, w ap ban m kouray menn. Max, e ti dam ou te gen bò lekòl lise anba menm? Pale m de ti manzè non. Se vre? Ah, pa di sa non men. Yo, mesye, sa k ap fèt? Oh, ak DJ ak gen la. Sa k fèt, sa k fèt, sa k fèt? Yo, m pa kontan nou menm non, mesye. Ah, ou la, w ap fè sa ki bon nan lari a. Ah, ki bò sa va tou? Yo, an pasan, mesye, baz la manke nèg, mesye. Ey, talè, kot Marvens, mesye? Monchè, mwen fout depi talè a nou byen byen la, nou pwòp la menn. Kou misye vini an, misye gade sanm menn. Sa k pase, sa k pase? M pa anvi rete ankò non, Frito. Talè, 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 sa k pase? Eksplike m, pale avè m. M poko ka ale pou sa, paske nèg la se nan baz la l te ye. Lòske si misye pa wè l, se dwa pou l mande pou li. Si w gen pwoblèm ki pase w ansanm avè misye, ou gen dwa. Monchè, men ki pwoblèm m gen a misye, Patizan? Misye. Pwoblèm menm, menn. Gen pwoblèm a Marvens, menn. Jan nou te konn rilaks ansanm, menn. Ki pwoblèm? Eksplike nou. Monchè, men ki pwoblèm m gen a misye, mesye. Misye toujou pran pòz se li menm ki ka fè tout bagay, se li menm ki wa, wa nan zòn nan menm. Misye pa bay nèg chans kòmsi pou jwenn yon ti ledi menm non, Patizan. Pa bliye nèg la se atis li ye, nèg a epi atis l ap jere, l ap jere gon jan pou nèg a ye nan lari a papa. Ki pa atis w ap di la DJ? Misye pa ni jere byen sou tè menm non aki. Rezon misye toujou pran pòz men menm bon m baw istwa aprè m vin nan yon baskètbòl la menn on ledi mwen menn ledi a byen anfòm byen kanpe bèl sexy bagay m fin mete nan may mwen map rive sou ledi a menn ki nèg m wè kal pran plezi a Marvin monchè imajine w menn on fwa m gentan di misye m pral rive sou li misye gentan rive avan menn. Ou pa sipoze ap kritike nèg a konsa menn deja w konnen nèg a atis li ye konn jan pou l ye papa. So, bagay pou fè kounya la menm sa w ye, atis ou ye? Ki bagay atis w ap pale la a DJ a? Ah, ou konn ki bagay yo rele la monchè. Ou pa remake menm lè misye vin nan baz la menm, misye fè de twa grenn byè menm. Epi misye ap voye moute, misye ap bagay, misye ap bagay. So, m pa renmen tanperaman misye menm non patizan. Se de maten pa yon bwòs. Pa gen depi maten nou nan kaka mesye. Ya, so ou pa atis papa, so si w vle gen fanm menm jan misye gen fanm nan, met fresh sou ou, met karaktè blòdè sou ou, wè sa m vle di w, met tout sa blòdè konn gen sou yo, epi pou gen fanm menm jan misye gen fanm, paske ou pa atis frè, hein Frito, sa w panse menm? Se sa. Sa ap pale nèg a mal la, sa ou petèt nèg a gen fanm menm, deja nèg atis li ye, so m gen yon randevou a misye la, m gen yon pwogram m pral jwe a misye talè konsa la menm, so m panse ke misye ap rele m talè, e misye rele m, so m ap tou ale paske sa w ap di yo pa enpòtan pou mwen la papa, so met fresh sou ou, met blòdè sou ou epi pou moute fanm nan vil la papa, yon bagay konsa li ye frè. Pa wè gen kèk fi ki te ka renmen w men se nan misye yo wè paske misye li menm se yon pwòp gason li ye e misye toujou fre nan lari a alò antoulèka ou konnen ou konnen ou pa ka kòmsi blo nèg la nan sans sa menm chache mete frechè sou ou epi tou pou jwenn pa w la tou. Ah maswèl e fake li ye monchè, maswèl e fake li ye papa, sa e mouvman fake li ye frè. Se pa paske misye ap byen pase mesye wè nan vil la pou misye konprann li ka moute tout fanm menm. Misye pa bay nèg chans pou jwenn yon ti ledi nan zòn nan menm non patizan. Tout fanm ou tande Marvin, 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 Marvin kisa misye ye menm? La. Epi li tou misye toujou ap voye moute kilè ou ka wè menm rad ki sou misye yo pa menm pou sou misye menm mèt la. Wi sa gen dwa men men gon bagay ladann kanmenm medam yo renmen swa yo renmen stil li yo renmen pase imajine w tout fanm ou gen ou menm misye pase l pran l nan men w. Paske se yon bagay yo wè nan li menm. Se sa k atis la papa, e sa k atis la frè. Ou konnen yon atis rete atis. Mesye, m pa ban nou manti mesye, depi m wè misye menn, kò m leve chè de poul wi, m pa konn sa ki a misye, m just pa ka a misye, misye rive degoutan twòp. Epi l tou misye pa bay moun chans menn pou jwenn, m pa believe nan misye menn. Ah, egri, egri monchè. Egri, egri papa, egri, egri frè. Se pa kesyon de egri, se pa kesyon de egri DJ a, fò misye bay nèg pasaj pou jwenn yon ti fanm tou menn. E tout sa m di a papa, m konn sa m di a papa, m konn sa m di a. Depi gen fanm nan lari a, depi gen fanm nan lari a. Non mesye, san dekoupe kò l. Gade kiyès ki rele m. Ah, ah, m pa vle, m pa vle. E sa pa enterese m monchè. Ah, de tout fason m ap pran apèl la, so m gen yon pwogram m pral jwe a misye, so n a pale mesye. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bagay sa pa enterese m menm. Ok. Ah, monchè Fito, fò m ale, paske m gen yon ti show de m pral tcheke, fò m ale. Pa kite Marvens konnen non, apre sa l ap pran nan men w wi menn. Ah, ki Marvens w ap pale la menm? Men an nou pa gen misye ap jwenn yon trankil nan lari a, rete pou wè. M pase yon fwa, gad yon kaka. Hey. M ba l ou menm. M ba l ou. Kote zòt la? Sa sa ye la? Gad yon kaka mesye. M poko manje. Ou fèk sot andeyò kounya. Ban m di a papa. Deplase la. Deplase kouri. Kouri m di wi nèg. Pa tande pa gad dèyè non kouri dwat.